Dieu de toute éternité en éternité. Dieu de grâce, Bondye ki plen bonte a. Bondye ki plen pwisans la. Bondye ki plen otorite a. Senyè, men nou apwoche devan w, Papa. Men nou apwoche devan w, Senyè. Se nan prezans ou, Senyè, nou jwenn vrè repo a, Papa. Se nan prezans ou nou jwenn lapè. Se nan prezans ou nou jwenn asirans. Se nan prezans ou, Senyè, nou jwenn lapè, lagerizon, lajwa, lavi, delivrans pou nanm nou. E se andedan prezans ou, Senyè, nou konn sa ki rele transfòmasyon. Se nan prezans ou nou konnen fenomèn lè nou kite dezi Lespri a gide nou, nou viv pi alèz. Lè nou kite Lespri Bondye dirije lavi nou, nou viv an pè avèk pwochen nou yo. Lè nou kite Lespri Bondye a dirije lavi nou, nou gen laviktwa sou tout espri demonyak. Lè nou kite Lespri Bondye a dirije lavi nou, nou gen lapè, lajwa, lasante. Senyè, mwen pwostène devan majeste ou. Mwen pwostène devan pwisans ou pou m mande w pitye pou mwen. Pitye pou nou, pitye pou nos compatriotes. N ap mande w pitye, Senyè. Gen pitye pou nou. Nan bonte ou, nan mizèrikòd ou, nan pasyans ou. Gen pitye pou mwen maten an. Senyè, foubi m, lave m. Senyè, mete m nan eta, nan eta pa w la, nan dimansyon, nan nivo k ap bon pou ou. Mete m nan kondisyon, ede m rete nan eta k ap bon, nan nivo k ap bon pou ou e k ap fè glwa non ou, Senyè. Senyè, mèsi. Mèsi paske w reveye nou ankò yon fwa. Ou reveye nou, Senyè, devan twòn ou. Mèsi pou nwit lan. Mèsi pou prezans ou, Senyè. E mèsi dèske w sekirize lavi nou. Mèsi dèske w sekirize lavi nou. Nou te kouche, nou dòmi. Men, Senyè, w pèmèt ke nou reveye devan twòn ou. Mèsi, le grand je suis. Que ton nom soit sanctifié, Seigneur, que ton nom soit loué. Que ton nom soit exalté. Que ton nom soit magnifié, Seigneur. Seigneur, nou fèt pou glwa ou. E Senyè Bondye, n ap viv pou glwa ou. Ede m pou m viv pou glwa ou. Se objektif mwen sa. Se objektif mwen pou m viv pou glwa non ou. M pa gen lòt dezi, Senyè, pou m fè w plezi. M pa gen lòt dezi ke pou m fè w plezi. Senyè, m pa gen lòt dezi. Tout mon désir, c'est de le connaître. Tout mon désir, c'est de te connaître. Jésus seul. Les gens s'en vont, cet ami me reste, Jésus seul. Se pou rezon sa, Senyè, m ap mande w, lave lespri mwen, lave kè mwen kont tout movèz ide, tout vye movèz entansyon, Senyè. Sentespri Bondye, ke chak Senyè, byeneme frè, ke chak zanmi, ke chak sè nou yo ki pral tande, Senyè, siplikasyon sa, Senyè, e kote ke nou chita, kote ke nou chita, pèmèt ke lespri yo va konekte avèk lespri pa w. Senyè, se kri kè nou, se sa n ap mande w. Pa kite nou rete dan la soudorèy. Nou vle wè menm jan avèk Batime. Mwen menm, mwen vle wè laglwa w, mwen vle wè, mwen vle nan kondisyon, Senyè, pou m kapab toujou chante glwa w, Senyè, paske nan ansèyman ke w t ap bay disip yo, le Senyè, dan Mak chapitre 8, e Letènèl dèzame, Senyè, nan enstriksyon ke w t ap bay avèk disip yo, ou te di yo, se pa sa ki ap, Senyè, rantre, se pa sa ki rantre nan bouch nou e ki desann nan vant nou, epi pou n al jete l yon kote, se pa sa ki souye kò nou, se pa sa ki souye nou, e se pa sa ki mete nou nan kondisyon ke nou pa kapab sèvi w, se pa sa ki mete nou nan kondisyon ke nou pa konfòtab, men se sa ki andedan kè a, e se sa k ap travay nan lide nou, se sa k ap travay nan panse nou, e ki mete nou nan kondisyon ke nou pa kapab louwe w. Satan ledyab kontan lòske nou nan pozisyon ke n ap viv nan peche, n ap pale selon nou menm. Satan ledyab kontan lòske l wè nou n ap viv dan la povrete, dan la mizè. Satan ledyab kontan lòske li wè n ap viv dan la divizyon, nan inimitye, kerèl. Satan ledyab kontan lè n ap viv nan adiltè, lè n ap viv nan fònikasyon, nan imoralite, nan konvwatiz dè zye, konvwatiz de la chè. Maten an, n ap mande w, Senyè, lave kè nou, lave kè nou pou nou pa viv selon vanite mond lan, Papa. Lave lespri nou pou nou pa viv selon vanite lachè. Men kreye nan nou yon kè e ki sensè, yon kè pou sèvi w, yon kè, Letènèl, ki pou sèvi w, ki pou fè volonte w, ki pou admèt avèk pawòl ou, yon kè ki pou admèt avèk lòd ke w pase nou. Senyè, tanpri, men nou prezante staf emisyon priyè matinal nan men w, chak manm gwoup sanktifikasyon, maten an, Senyè, ki te pran inisyativ e pou nou te kapab, chè Senyè, entegre nan, Senyè, ministè sa a. N ap mande w tanpri, Bondye, ou va sentire nou, ou va ranpli kè, lespri, bouch nou, nanm, lang, zye, manm nou yo. Senyè, tanpri, san prezans ou, Senyè, nou reyalize ke nou pa ka fè anyen. San prezans ou, Senyè, nou pa kapab fè anyen serye. Men avèk prezans ou, Senyè, nou kapab nan kondisyon pou nou fè sèvis pou ou. Senyè, avèk prezans Sentespri ou, nou kapab nan kondisyon pou nou fè sèvis pou ou. Ebyen, maten an, Senyè, men nou prezante staf gwoup sanktifikasyon, ministère d'évangélisation et de prière nan men ou. Men nou prezante, Senyè, chak manm gwoup la, fondatè. Senyè, silvouplè, pèmèt ke Lespri ou va rete nan kè nou e pou nou fè volonte ou, pou nou rete nan kondisyon an, paske nou pa vle rete soudè, nou pa vle rete kòm dè avèg, nou pa vle rete kòm dè bòny. Pa kite nou ap sèvi ou kòm dè egare, paske le Sentespri de Dye nan lavi nou. Ebyen, Senyè, pa kite nou pou n ap sèvi kòm dè egare, Senyè, sur la tè, san enstriksyon, san fòmasyon, Senyè. Silvouplè, le Dye de glwa, le Dye de tout etènite, Senyè, lòm pa fye nou, lòm pa gen konfyans nan lòm parèy li. Senyè, moun pa fè lòm konfyans. E Senyè, nou admèt avèk sa, paske se la Bib, se la Bib ki nou ansenye. Men n ap mande w, silvouplè, Letènèl notre Dieu, ke nou prezante, Senyè, Sè Andréès Jean Pierre, ke nou prezante sèvant lan nan men w, Frè Emane Jean Pierre, e ki te ede nou avèk inisyativ sa. Frè John Pont du Jour, Senyè, Frè Toussel Daphnis, e ki te dakò pran inisyativ sa. Frè Nicolas Jean Louverture, e ki te dakò pou pran inisyativ sa. Sè Fernande Lubin, Senyè, e ki te aksepte, Senyè, pou pran inisyativ sa, Papa. Senyè, nou prezante nou devan ou tout antye. Nou louvri kè nou, lespri nou, tout antye, Senyè, san rezèv. Senyè, tanpri, ede nou pou nou kapab sèvi ou san lakin, san malis kache, san nou pa sèvi ou, Bondye, avèk vis anndan lavi nou. Nou pa dakò e nou pa vle e nou pa admèt. Dans l'Épître de Paul aux Romains, chapitre 1er, le verset 16. Car l'évangile, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. Levanjil te toujou gen pwisans la. Levanjil te toujou gen dimansyon, onksyon, avèk pouvwa, otorite, pwisans. Senyè, men pwoblèm nan se nan nou lòm pwoblèm nan ye. Toujou gen pwisans lan, toujou gen menm onksyon, toujou gen menm dimansyon, toujou gen menm otorite a k ap travay nan legliz. Legliz inivèsèl, chak moun ki pote non Jezi Kris nan fwon yo, nan kè yo, ebyen legliz la toujou gen dimansyon ladan l. Men ede nou pou nou kapab chèche konnen kòman ke nou dwe, Senyè, atire atravè leman sa a, atravè kouran Sentespri. Paske, Senyè, gen pwisans nan levanjil, gen pwisans nan non ou. Lè nou site non ou, nou jwenn gerizon. Lè nou site non ou, nou jwenn pwisans. Lè nou site non ou, Senyè. E se pou chak legliz inivèsèl. Legliz, Senyè, de manyè pèsonèl, pou nou kapab revolte contre le péché, contre l'adultère, kont fònikasyon, kont la jalouzi, kont lipokrizi, pou nou revolte kont la mizè. Senyè, tanpri, louvri kè nou, louvri lespri nou, louvri nou. Tanpri, rache nou, mete nou nan dimansyon, Senyè, yon ajil ki nan men yon potye. Menm jan yon ajil ki nan men yon potye, potye a ba l fòm ke l vle, li ba li stil ke l vle. Senyè, mete nou nan dimansyon, mete nou nan fòm, nan eta yon ajil ki nan men potye a. Se pa fòm ke lavi a vle ba nou, se pa fòm sosyete a vle ba nou, se pa fòm fanmi nou vle ba nou, men se fòm levanjil ki gen pwisans la. Se fòm sa ke nou vle pran. Se fòm sa nou vle gade, Senyè. N ap mande w tanpri, Senyè, louvri zye nou, louvri konpreyansyon nou, louvri atitid nou, louvri entèlijans nou, Senyè, nan moman pou nou pa konfòme nou o syèkle prezan. Ke legliz la, Senyè, bani dezi syèk prezan e ke le syèkle prezan li pa pou nou. Senyè, pa kite nou mache, pa kite nou pale, pa kite nou konpòte nou, pa kite nou konpòte nou, Senyè, selon syèkle prezan. Men Sentespri Bondye, ou la kòm pwofesè, ou la kòm enstititè k ap enstwi nou nan chemen verite a, Papa. Ede nou pou nou kapab gen plis konfyans lè pèsekisyon yo leve, lè pwoblèm, lè angwas, lè sousi lavi, lè maladi, Senyè, ta vle voye privye a sou nou. Men avèk dimansyon, Senyè, pou nou kapab kanpe, n ap mande w tanpri, le Dieu de gloire, silvouplè, men nou prezante mwa de novanm lan nan men w. Men nou prezante, Senyè, fanmi nou. Men nou prezante fanmi nou, Senyè, nan men w. Sa yo k ap viv Ayiti, sa yo k ap viv Brezil, sa yo ki ap viv dans tous les pays du monde, sa yo ki ap viv nan tout andwa, Senyè. Nan kilti pa nou an Ayiti, Senyè. Chak premye novanm, Senyè, pran kontwòl kafou yo. Pran kontwòl, Senyè, kafou yo pou nou. Pran kontwòl simetyè yo. Pran kontwòl bitasyon. Pran kontwòl pye bwa. Pran kontwòl, Senyè, silvouplè. Chak premye novanm, nan kilti ayisyèn, le pli souvan, Senyè, yo konn fè de degre, yo konn soumèt de degre, epi yo ranvwaye espri mò sa a al bwè dlo, al bwè dlo lakay yon manm nan fanmi, kèlke manm fanmi an. Sa yo ki pa pral, Senyè, fè kafe, sa yo ki pa pral, Letènèl dèzame, al fè kafe, netwaye tonm, netwaye simetyè, men yo konn ranvwaye, yo konn anvwaye, Senyè, espri, espri, tèlke espri, Senyè, Brijit, espri Gedenibo, yo konn anvwaye yo, yo konn anvwaye yo, Senyè, pou y al atenn lòt fanmi. Maten an n ap mande w pran kontwòl tout fanmi, Senyè Bondye. Letènèl ki p ap jete dlo, chak fanmi, Papa Bondye, e ki p ap jete kafe atè, chak fanmi ki pa pral depoze ranvòy, chak fanmi, Senyè Bondye, e ki pa pral griye pistach pou voye nan simetyè, chak fanmi ki pa pral, Letènèl dèzame, itilize krich marasa, chak fanmi ki p ap itilize, Senyè Bondye, mayi gwo tèt, chak fanmi ki pa pral itilize akasan pou jete nan simetyè, chak fanmi ki pa pral sekle tonm, ki pa pral sekle, Senyè, simetyè, n ap mande w pran kontwòl yo, pran kontwòl, pran kontwòl, pran kontwòl chak fanmi ki o Brezil, chak fanmi Sentespri ki Chili, chak fanmi ki dans les Antilles, dans les grandes et les petites Antilles. Gen fanmi paske yo pa pral griye pistach, yo pa pral jete akasan, yo pa pral depoze sachè nwa, men gen lòt fanmi ki pral gen yon jalouzi kont yo. E sitou nou menm ki kretyen, Senyè men m prezante lavi fanmi m, lavi madanm mwen nan men w, lavi fanmi m, papa m, manman m, sè m yo, kouzen m, kouzin mwen yo, vwazinaj nou yo. Senyè, men nou prezante yo devan w, Papa. Chak timoun, chak timoun, paran yo pa pral jete dlo. Ebyen, yo pral fè espedisyon dèyè yo pou atenn yo. M ap mande w pran kontwòl timoun sa yo, pran kontwòl jèn gason, jèn fi, pran kontwòl Madan marye, pran kontwòl mesye marye yo pou nou, Sentespri. Par le Saint-Esprit survenant sur nous. Oh, n ap temwen à Jérusalem, dans la Judée et dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. E se sa, Senyè, pawòl ou li ansenye nou dan Actes des Apôtres chapitre premye, le verset 8. E se sa ke levanjil ansenye nou. Nou se temwen laverite. Nou se temwen oditif, temwen oditif, temwen, Senyè, okilè, ce sont les disciples, les apôtres, tels que apôtre Pierre, les témoins oculaires. Senyè, yo te temwen tout mirak ke ou t ap fè nan ministè sou latè. Menm jan, dan levanjil selon Mak chapitre 6, Mak chapitre 6, kote ke Letènèl dèzame, ou te nouri 5000 moun, lòske ou te pran wout ansanm avèk lè disip, lòske te gen yon foul moun ki t ap rapousuiv ou, lòske disip yo te remake nwit lan t ap avanse, nwit la t ap avanse, yo te gen pitye pou foul moun yo paske nwit t ap apwoche. Enben, yo te di, Mèt, nwit la ap apwoche, men voye foul moun yo ale, paske, donk, yo grangou, nou p ap kapab ale al achte pwovizyon pou nou ba yo manje. Atravè ansèyman sa a, Papa Bondye, ou pa t enkyete w paske Letènèl, ou dezinye tèt ou. Tu es le pain de vie. Tu es le pain de vie, Seigneur. Lòske w te di disip yo, Senyè, ba yo manje nou menm. Ba yo manje nou menm. M renmen pawòl sa a, Senyè. M renmen pawòl sa a, Senyè Bondye. Sa fè nou konprann le peuple de Dieu, lasanble, se pa sèlman pawòl la, se pa sèlman pawòl Bondye. Sa fè nou konprann ke chak pastè, chak lidè, le peu qu'il soit, nou kapab asosye tèt nou, nou kapab òganize tèt nou, e pou nou mete asosyasyon, pou nou mete mwayen pou tout moun, pou tout moun gen aksè pou yo manje, pou tout moun kapab gen aksè yon pla chak jou, pou tout moun kapab mete men nan bouch yo. Chak lidè, si se de lidè, Senyè Bondye, sa montre nou, sa enstwi nou, sa atire nou chak lidè, Senyè, chak kretyen nan zòn kote nou ye. Nou se ajan devlopman. Nou ka devlope sosyete kote nou ye a. Nou kapab devlope, Senyè, zòn kote nou ye a. Senyè, sa montre nou, sa pwouve legliz, li genyen aspè sosyal, li gen aspè espirityèl. Men sa montre nou, lè n ap obsève, Senyè, pastè yo pa kreye des ateliers de travail pou ede madan marye, jèn, kòman pou yo kreye biznis, pou yo kreye des entreprises e pou ede yo pandan yo sou latè. Senyè, lidè yo, yo plis espirityèl, yo bliye si se nan yon sosyete ke n ap viv. Nou dwe gen dwa pou nou gen manje lakay nou. Nou dwe gen dwa pou nou ede sa yo ki nan bezwen. Nou dwe ede sa yo ki lopital. Men nou pa kapab al lapriyè avèk yo sèlman, nou pa kapab leve yon bon jou pou n al lapriyè avèk sa yo ki loje. Fòk nou gen mwayen, fòk nou gen mwayen egalman, e pou nou kapab reponn, reponn, Senyè, kèk egzijans lavi a ta fè yo. Ebyen, Senyè, gen de lidè n ap mande w pou louvri zye yo maten an, louvri karaktè yo, fòme karaktè nou, Fòme karaktè nou, Senyè, paske nou se pèp, nou se lòm, nou pa ankò zanj sur la terre. Senyè, tanpri, ou te di disip yo, ba yo manje nou menm. Lòske disip yo te di, nou pa gen lòt. Disip yo te di, èske w vle pou nou ta kapab ak 1000 goud sèlman, e pou nou gen pwovizyon pou nou bay manje ak tout moun sa yo, ak 5000 moun sa yo? Èske w panse sa, Mèt? Èske w panse sa, Senyè? Èske w ta vle avèk 1000 goud sèlman pou nou ta bay tout pèp sa manje? Ebyen, lòske ou te mande disip yo, konbyen, kisa nou genyen nou menm? Kisa nou genyen kòm pwovizyon? Ebyen, yo te reponn, nou genyen sèlman 5 pen e 2 ti pwason. Ou te mande pou fè yo chita, pou fè foul moun sa yo chita. Epi ou te fè yo ba ou 5 pen epi 2 pwason sa yo. Ou te pran yo, Senyè, ou te leve zye ou nan syèl la, ou te lapriyè, epi ou te bay disip yo pou yo te kase bay avèk foul moun sa yo. Senyè, pèp la bezwen nouriti pou nanm ni, men li bezwen nouriti pou vant li egalman. Pèp, le peuple de Dieu, l'assemblée, l'assemblée, Senyè, chak moun ki nan legliz la, chak moun ki gen non yo nan kaye leson dominikal, lekòl dominikal, chak moun ki gen non yo e ki se manm de legliz, fòk yo genyen mwayen pou yo viv, pou yo pa al, Senyè, mande kredi toutan, pou pa al lonje bòl yo bay lòt moun. Men, Senyè, ou vle pou ke nou menm nou transfòme tèt nou, Papa, kòm de lidè espirityèl e lidè sosyal. Se sa ke ou te vle enkilke. E ou te fè disip yo separe 5 ti pen sa e 2 pwason sa bay 5000 moun. Ebyen, Senyè Bondye, te genyen 12 panye de, Senyè, sa nou rele, chè Senyè Bondye, e degi, mòso. Te gen 12 panye, sa yo te ranmase kòm rezèv, Senyè Bondye. Sa montre nou yon gwo bagay, Senyè, chak manm legliz la, si nou gen de lidè ki sosyal, nou chak, menm si nou pa ta kapab genyen de antrepriz, menm si nou chak pa ta kapab genyen yon antrepriz, men pa gwoup, pa gwoup de 10, pa gwoup de 20, nou kapab genyen antrepriz, Senyè, pou nou ede sosyete a, pou nou kapab ede kominote kote n ap viv la. Men, Senyè, anpil fwa, se lidè yo ki kapab manje, se lidè yo kapab loje nan yon apateman, se lidè yo ki ka gen aksè pou voye pitit yo lekòl nan yon bèl etablisman eskolè. Anpil fwa, Senyè, les membres de cette assemblée, yo pa gen mwayen, paske yo pa gen de lidè ki sosyal, ki pou ede pèp la kòman pou yo kreye mwayen pou yo viv ak sa yo genyen an, pou yo asosye l. Maten an n ap mande w sa montre nou, nou menm legliz, nou kapab devlope, devlope, Senyè, de antrepriz pou nou kapab ede les pauvres, pou nou kapab ede sa yo ki abandone dans des centres hôpitaux, sa yo ki abandone, Senyè Bondye, Letènèl, men se nou menm ke y ap tann. Se nou menm ke y ap tann. Se yo menm, se nou menm ke y ap tann paske genyen yo ki lopital, ki pa gen fanmi, ki pa gen yon manman, ki pa gen yon papa, ki pa gen yon sè, ki pa gen yon frè. Senyè, nou rekonèt ke nou tiye zye sou yo. Nou rekonèt Letènèl, nou bliye ki misyon nou. Nou p ap bliye dan levanjil selon Matye chapitre 25, kote ke, Senyè, ou t ap montre disip yo kèk parabòl. Ou te montre yo peyi wa ki nan syèl la, men ak kisa ke ou refere. Senyè, dans un premier temps, ou te montre yo avèk les cinq sages et les cinq folles. Ou montre yo parabòl sa a. Ebyen, dan second lieu, ou montre yo, men ak kisa ke w refere peyi wa ki nan syèl la. Ou bay plizyè figi. Nou sonje, Senyè, Senyè, ou montre, Letènèl, kòman ke nou youn, nou dwe, Letènèl dèzame, konsanti pwoblèm youn se pwoblèm lòt. Pwoblèm sa yo ki imilye sou kabann lopital, e se pwoblèm nou etanke legliz. Men ak kisa, ak kisa, Senyè Bondye, men nou bliye, Senyè, se nou menm ki sèl latè. Lidè yo, pastè yo bliye, des prédicateurs, des membres de l'église yo bliye, nou bliye si se sèl latè ke nou ye. Si Leta abandone les faibles, si Leta abandone les démunis, les humiliés, laissés pour compte, men legliz la, nou gen pou devwa, nou gen pou devwa ale, ale, al pale, al ankouraje sa yo ki fèb, sa yo ki dans le désespoir. Maten an, Senyè, n ap mande w louvri zye nou. Silvouplè, Papa, louvri zye nou sou sa ke nou dwe mete an aplikasyon, Sentespri, chak jou. Louvri zye nou sou de ka spesyo, sou de ka kote ke Letènèl dèzame, ou pral repwoche nou, ou pral repwoche nou, e si nou pa egzèse, Senyè, sa ke nou dwe egzèse, ou pral repwoche nou, e ou pral felisite, Senyè, ou pral felisite, Senyè. Maten an n ap mande w, nou fè priyè espesyal sa devan twòn beni w. N ap mande w tanpri, louvri zye nou. Louvri tèt nou, mete, enkilke sa anndan nou, enkilke nosyon sa anndan nou, e pou nou kapab mete an valè, Senyè, lafwa. Lafwa nou, se lòske nou manje, nou youn manje ak lòt, lè legliz la ap viv dan la kominyon, dan la fraksyon di pen, lè legliz la, alelouya. Senyè, nou priye w o non de Jezi. Alelouya. Jodi a se lendi premye novanm 2021. Nou di Bondye mèsi. Nou remèsye le Senyè pou favè li, pou gras li, pou lanmou l, pou mizèrikòd li akòde nou. E n ap di Bondye nou mèsi paske e gen moun ane dènyè 2020 te la. Gen moun ane 2020 an, gen moun ane 2020 an, yo te la. Gen moun ki t ap danse gede, gen moun ki t ap lwa te pran yo ane dènyè. Men ane sa, ane sa, gen ki pase pa lamò, gen ki ap viv. Gen moun jodi a la e ki pral pase yon bon moman nan kilti pa yo, nan dimansyon pa yo. Gen moun e se lwa ki pral korije yo, se lwa ki pral kondwi yo, se lwa manman, se lwa papa, se lwa fanmi, e ki pral e oryante yo. Men, E nan tout detay, nan tout ti detay, an verite, an verite, pa gon lòt kote ke lòm kapab santi l byen lè l nan prezans Bondye. Pa gon lòt kote ou kapab jwenn vrè repo a, e se lè ke Lespri Bondye, Lespri Bondye, donk l ap enstwi w, Lespri Bondye. Lespri Bondye ap korije w. Lespri Bondye transfòme w. Ou sispann viv. Ou sispann viv tankou chwal. Lespri demon, lespri danmbala, lespri, lespri brijit. Ou sispann viv selon kilti. Ou selon, selon le vodou ke yo di nou. E se kilti pèp ayisyen. Men an verite, an verite, kilti sa a, kilti sa a, e li pa e mete nou nan yon, nan yon bòn vwa. La culture, la culture ke nou, nou konsidere kòm kilti ayisyèn, e se plis mal. E se plis mechanste ke l antrene. Le vodou, pa bliye ke se plis, se plis egoyis, se plis mal, mechanste, se plis moun k ap mouri dan la povrete. E tandiske, w ap jwenn jodi a la, nan simetyè de Pòtoprens, nan tout simetyè yo, Gen moun k ap mouri grangou, pandansetan gen moun k ap mouri grangou, men yo pral jete manje, yo pral touye bèf, yo pral touye kabrit, yo pral touye sesi, ebyen pou yo kapab jete, y al depoze nan kwi, pou y al depoze nan pye figye, nan pye mapou, nan pye kalbas, y al depoze nan kafou, men lajan sa yo ta kapab pran swen. Ta kapab pran swen timoun ki san papa yo, timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa. Lajan sa yo, ministè dè finans, yo ta kapab jwenn kòb sa yo e pou yo bay tout yon popilasyon manje. Ebyen, se sa kilti ke yo di nou, se le vodou. E se sa ke li antrene nou. E gen de gaspiyay k ap fèt pa ane, gen de gaspiyay k ap fèt, kòb sa yo te kapab e okipe tout yon popilasyon. Men kòm etandone ke e yo toujou fè n santi ke e nou pral tounen yon mizik de frè Paran, e ou menm k ap tande priyè matinal, Priyè matinal, w ap tande kisa vodou a, vodou a li e antrene lakay pèp ayisyen. E nou di bonjou avèk tout entènot, chak zanmi, chak konpatriyòt nou yo, e ki chwazi tande priyè matinal, e ki chwazi fè de emisyon priyè matinal yon zanmi. Yon zanmi, yon fanmi ki e pèmèt donk priyè matinal rantre lakay ou. N ap di e bonjou avèk tout byeneme frè avèk sè nou yo. N ap di e bonjou avèk ou menm kèlkeswa kote w ye atravè lemond. Ebyen nou genyen posibilite pou nou kapab pote priyè matinal lakay ou chak jou. E se yon favè, se yon gras ke nou pa merite. Nou di Bondye mèsi. E pou fidelite l anvè nou. Nou di Bondye mèsi pou favè li. Nou di Bondye mèsi dèske li prezève nou de malè, de aksidan. Nou di le Senyè nou an mèsi paske li pwoteje nou. Li pwoteje nou. Li pwoteje nou de malè, de aksidan. Li pwoteje nou de ensekirite finansyè. Li pwoteje nou de ensekirite ekonomik, li pwoteje nou de ensekirite alimantè, li pwoteje nou, li pwoteje nou de tout ensekirite lavi pote pou nou. N ap di w gen yon jou ki pral vini, jou sa a, mes chers amis bien-aimés, ou bezwen aksepte les instructions, les instructions, les obligations de la Bible, mes chers amis bien-aimés, e pou w kapab pa regrèt, Mes chers amis bien-aimés, jodi a se lendi premye novanm, nou di Bondye mèsi paske li prezève nou. Ebyen, nou pral lapriyè pou tout fanmi, pou tout fanmi. Nou pral lapriyè, piske jodi a nou konnen se yon jou kote ke pral gen envokasyon k pral fèt. Pral gen envokasyon ki pral fèt, men nou konnen ke le sang de Jésus Christ kouvri fanmi w, le sang de Jésus Christ li enpakte fanmi w, li kouvri fanmi w, ke le sang de Jésus Christ akonpanye fanmi w. Alelouya. E nou pral lapriyè, nou pral lapriyè e pou nou kouvri fanmi nou yo, fanmi nou yo ki pa konvèti, fanmi, zanmi ki pa konvèti, fanmi nou yo ki ap viv dan la soudorèy, e ke le Sentespri de Dye, ebyen, kouvri yo, kouvri nou, kouvri yo, kouvri nou tout, e dan le pwisan non de Jezi Kris de Nazarèt. Nou pral kontinye lapriyè, piske jodi a, e nan ministè sanktifikasyon, devanjelizasyon e de priyè, se jou nou lapriyè pou la fami. Pa bliye ke nou la, e n ap tann ou, n ap tann patisipasyon. Deja, nou swete w byenveni. Ou menm ki vle patisipe avèk nou nan gwoup sanktifikasyon ministè devanjelizasyon e de priyè, pa bliye ekri nou e pou w di nou, mwen vle patisipe, mwen vle patisipe. Sa pral detèmine, anfèt, angouman w, devouman w, e pou w patisipe avèk nou nan platfòm sa, nan platfòm sa, nou lapriyè, nou evanjelize. Nou ap kontinye lapriyè pou fanmi yo, n ap kontinye lapriyè e pou tout moun, n ap kontinye lapriyè. Sè Andreyèz, Bondye beni w. Pa bliye ke n ap avanse nan katriyèm ane degzistans gwoup sanktifikasyon. N ap lapriyè e pou nou kapab kontinye rete an alèt, pou nou kontinye rete avèk konesans de la pawòl de Dye, pou nou pa rete kòm dè avèg, pou nou pa rete kòm dè lese pou kont, pou nou pa rete kòm dè abandone, pou nou rete, n ap reziste, n ap reziste kontre le peche, n ap reziste, n ap reziste, e pou ke laplikasyon, laplikasyon, e dan lepitre de Jacques, chapitre 4, vèsè 7, la Bible nous dit, Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable, et il fuira loin de vous. Et il fuira loin de vous. Mes chers amis, e se toujou yon plezi, se toujou yon plezi, e pou nou kapab pote priyè matinal e nou bay le Dieu de gloire. Nou bay Bondye nou an glwa, louwanj, lonè, li menm sèl li merite. N ap di Shalom, shalom avèk tout byeneme frè nou yo, pastè, evanjelis, predikatè, dam misyonè. Pa bliye ke nou te deja pwomèt ou, nou gen envitasyon, n ap fè w tande de mizik e ki Abner Gelin, Abner Gelin, e ke Bondye beni w, n ap pèmèt ou kapab odisyone mizik sa a e pou glwa le Senyè. tèt, mwen pa ta plonje nan pwofon regrè, men se lavi. E sa se istwa lavi. Lave m, foubi m, pou wete fot mwen fè a. Netwaye m pou efase peche m lan. Jan m ap soufri, mwen santi m prèt pou m mouri. Lave m, foubi m, pou wete fot mwen fè a. Netwaye m pou efase peche m lan. Mwen rekonèt sa m fè a pa bon, se toutan peche m lan devan je m. Lave m, foubi m, pou wete fot mwen fè a. Netwaye m pou efase peche m lan. Lave m, Senyè, foubi m pou wete fot mwen fè a. Netwaye m pou efase peche m lan. Senyè, tanpri, netwaye m, foubi m pou wete fot mwen fè a. Netwaye m pou efase peche m lan. Se kri kè nou devan w wi, Papa. Se kri kè nou devan w wi. Premye novanm sa a, premye novanm, premye novanm 2021 sa a, Senyè, se priyè mwen menm avèk fanmi m, avèk konpatriyòt mwen yo, kretyen yo, se priyè sa a ke nou fè devan w, wi, Senyè. Menm si David te fè priyè sa a devan w aprè li te fin kouche avèk Batcheba, lòske pwofèt Natan li t al devwale li, li t al devwale l, David te aksepte pou l te di, Senyè, lave m, Foubi m pou wete fot mwen fè a. Netwaye m, efase peche m lan. Peche fè nou kriye, Senyè, peche a, li fè nou fè bak. Peche a fè nou prèske mande charite. Peche a fè dyab pase dwèt nan bouch nou. Peche a, li fè lamizè. Letènèl dèzame, gade anba nou. Lè n ap viv nan peche, sa fè nou mennen yon vi, yon vi malerez. Lè nou dakò pou nou viv dan le peche, sa fè nou tris. Lè nou admèt pou nou viv dan le peche, dyab monte nou lè l vle. Dyab li galope nou lè l vle. Lè nou viv dan le peche, Senyè, Papa, nou sanble avèk yon tonm blanchi. Lè nou viv dan le peche, Papa, nou tankou yon machin ki san limyè. Lè pèp la admèt, malgre l konnen ladiltè se yon peche ke l ye, se yon peche ke l ye, se yon peche ke l ye. Dan Matye chapitre 5 vèsè 28 a 29, ou tèlman, ou tèlman konnen, seyè, le peche se yon pwazon ke l ye. Ladiltè se yon peche ke l ye. Ou di, si zye nou, si zye nou ta vle fè nou ale nan lanfè, tan pou nou ale nan lanfè avèk de zye nou, mye vo ke nou rantre dan laglwa avèk yon zye. Mye vo nou rantre dan laglwa, dan latè pwomiz, avèk yon bra. Mye vo ke nou rantre dan laglwa mancho, nou rantre dan laglwa, nou manke yon zye, nou manke yon zòrèy, nou manke yon bra, nou manke yon pye, tan pou nou ta kapab ale dan la jeyèn. E se la kesyon d'adiltè ke ou t ap trete, ou t ap trete, Senyè, e ki te pèmèt ke w te di pawòl sa a. Ebyen, Senyè Bondye, ou te di nou si zye nou se ta yon rezon pou nou kapab tonbe dan le peche, mye vo ke nou koupe l jete. Ebyen, Senyè, maten an, nou reyalize ke peche a, li fè nou pa konn gou lavi, li fè n pa eklere, peche a, li fè n ògeye, li fè n rankinye, li fè nou egoyis. Nou youn pa vle wè lòt avanse. Nou youn pa kapab posede yon machin. Peche a fè n viv tankou chen manje chen. Maten an, Senyè, n ap mande w liberasyon pou chak Ayisyen ki genyen yon lespri vodou nan may li, chak Ayisyen ki ap manipile pa lespri Danmbala, lespri Mètagwe, lespri Brijit, Senyè, lespri Gedenibo, chak Ayisyen k ap viv avèk yon manipilatè sou lavi li. Senyè, chak Ayisyen k ap viv dan le nwa avèk lespri Gede k ap fè l pase piman nan pati entim ni, Senyè. Gen de jenn fi maten an, kamera yo pral, kamera, Senyè, kamera pral bay kantite bèl jenn fi, de bo jenn gason, e ki pral, Senyè, galope paske espri sa, espri pral manipile yo, Senyè. Lespri de manipilatè. Papa, n ap mande w liberasyon, wi. Senyè, gen de moun ou bezwen nan jou sa yo. Ou bezwen de moun. Gen moun ke w bezwen nan jou sa yo. Gen moun ki pral fin danse gede. Gen moun ou pral kanpe an kwa, lame syèl la pral an branl. Gen moun, gen de jenn fi, Senyè, lwa pral monte yo. Gen moun tou, Senyè, se jou sa yo pral pase pa lamò, paske yo pral bwè jiskaske yo sou, yo pral pran volan. Yo pral pran lari, Senyè. Senyè, maten an n ap mande w, silvouplè, nan fanmi nou, pafwa genyen yo, gen gwo espedisyon ki fèt pou etenn lavi yo. M ap mande w maten an, Senyè, menm jan le Sentespri de Dye an branl, lè gon kretyen ki vle tonbe nan peche, menm jan le Sentespri an branl, lè gon kretyen lachè sòti pou l manipile l, maten an n ap mande w, Senyè, louvri zye nou, louvri zye nou, louvri lespri nou, louvri anndan nou. Alelouya, alelouya. N ap di w sa, lè w rete nan prezans Bondye, lè w nan prezans Bondye, lwa p ap frape w atè. Lespri gede p ap frape w atè, p ap fè w pase piman nan je w, li p ap fè w pase vye piman ki pral fè w soufri. Lè w kwè nan Bondye, ou nan pi bon bò a, ou nan pi bòn plas la. Lè w kwè nan Bondye, lè w kwè nan Bondye ke w gen lavi etènèl. Alelouya. Se avèk la vwa de Abner Gelin, Abner Gelin, w ap beni maten an la. E ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w davantaj. E ke Bondye touche w nan dimansyon e ki pou stat ou pou letènite byenerez. E ke Lespri Bondye touche w e pou stat, e pou stat pou letènite byenerez. Gen de jèn fi ane dènyè, gen de jèn fi ki te la ane dènyè. Gen de jèn gason ki t ap danse gede ane dènyè. Men an verite ane sa a, yo pa gentan wè ane 2021 an. Wè ou menm wè ou wè ane 2021 an. N ap di w ke Lesenyè gen yon plan pou ou. Tande jèn fi, madan marye, mesye marye, bèl jèn fi. Pou w kite lespri manipilatè sa a e pou w kite demon ap monte w, ap danse nan tèt ou, gade w nan miwa, gade w nan miwa, gade w nan miwa, ou se zafè pa Bondye, ou kreye, ou fèt a limaj de Dye. Ou fèt a limaj de Dye. Wi, ou fèt a limaj de Dye. Dyab pa envesti anyen nan lòm. Dyab sèlman bezwen itilize lòm pou l galope l. Dyab sèlman bezwen nou. Pou l manipile nou. Lè yon moun ap manipile w, e li fè w santi, donk, menm si l ap pran tè met nan bouch ou, l ap pran chabon dife, l ap pran piman pase nan zye w, li montre w se pi bèl bagay ke w te kapab fèt, se pi bèl anbyans. Lè yon moun ap manipile w, l ap lolo w pou l delala w, tankou nou toujou di nan lang kreyòl la, w ap lolo m pou w delala m. Enhen, l ap lolo w pou l delala w. Ou santi gon feeling lè w sou, lè w gon koulè nan tèt ou. Ou santi ke w fyè, ou fyè. Lè lwa ap monte nan tèt ou, lè w ap di betiz. Pa bliye ke jodi a la se jou Ayisyen ap di plis betiz. Plis betiz nan lari a. Se jounen kote ke Ayisyen pi gwo tèt betiz la, Ayisyen ki gen lespri gede, gede nan tèt yo, e se jou sa yo pral. Yo pral ekspoze yo e pou yo di plis betiz. Men legliz la, legliz de Jezi Kris la. Si ou fè pati legliz de Jezi Kris la, ou pap youn ladan l. Mes chers amis, nou kontan pou nou pote priyè matinal pou ou. Pa bliye ke sa se la vwa de Abner Gelin. Alò, nou pral pèmèt ou e tande yon mizik de frè Parent e ki pral ki pral e montre nou e ki e ki kisa kisa vodou a li fè nou ki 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 kisa vodou an li menm li pwovoke Li pwovoke, li pwovoke nan sosyete nou an. Kisa vodou a li pwovoke nan sosyete ayisyèn nan? Sosyete ayisyèn nan. Men kisa vodou a li pwovoke, li pwovoke, ebyen, kisa ke, ki mal vodou a Pafwa, moun nan genyen yon yon vant fè mal, yon vant fè mal, men l gentan met nan tèt li, se manje y ap manje l. Epi rapid vit, si w pa gen lafwa nan Bondye, w oblije ale kay yon, a yon, al lakay yon bòkò. Pou Bondye beni nou avèk frè paran e kòm nou te deja pwomèt ou, nou te deja pwomèt ou sa. Bondye beni ou, Bondye beni ou. An nou tande avèk swen, an nou tande avèk swen e kòm la Bib deja ba nou oryantasyon an, men nou bezwen konnen pratikman men kisa kilti Culture sa yo. Yo di nou le vodou c'est notre culture. An nou tande, an nou tande An nou tande, tande istwa vodou a nan peyi nou. Ki mal ke l fè nou. Konsève le vodou, se oryante nou vè la mizè, nan inyorans. Tande, tande sa ki di la. Pitit malere yo ap mouri avèk malnitrisyon. Pitit ti malere sa yo k ap angrese bèf, k ap angrese kabrit, k ap angrese kochon, k ap angrese gwo koure kochon, gwo kabrit, gwo bèf, si pa, k ap angrese yo pou yo bay dyab manje le premye novanm, le 2 novanm, e tandiske pitit yo menm ap mouri grangou. Timoun yo pa ka manje yon bon pla diri avèk vyann, avèk pwason, avèk woti. Pitit yo pa ka fin manje yon bon pla. Anpil fwa nan kilti pèp ayisyen an. Kilti le vodou an, e frè paran te gentan di l an 2000, nan ane 2000, kilti vodou an, nou dwe bay kilti vodou a do. Nou dwe bay kilti sa a do paske se plis mal kilti sa a li fè nou. Timoun nou ap mouri grangou. Fòk nou jwenn bèf kabrit e pou nou ap angrese, enhen, pou nou al bay lwa manje. Konsève le vodou Se konsève lamizè nan peyi nou. Se plis mechanste. Se plis pèp la pap ka manje. Pèp la ap viv nan chen manje chen. Konsève la culture. La culture. Konsève le vodou. Nou youn ap manje lòt. Nou youn ap tire sou lòt. Nou youn pa vle wè lòt avanse. Konsève yon culture. Tankou vodou. Pèp la li inyoran, yo di l se vodou ki kilti yo, men yo pa chèche vrè kilti yo. Se pote yo pote vodou ba nou, nou menm Ayisyen. Kilti vodou a li pa pou nou. M ta renmen w tande, m ta renmen w tande, m ta renmen w tande sa k ap di a la. M santi mizik la li an avans. Gen matant Woz k atake tibèkiloz, yo fè li konnen ke s on mikwòb ki ba li li. Ougan di l pa vre, mikwòb pa tiye Ayisyen, men s on mò touse nan kwa bosal yo voye sou li. Al vann tout ti byen l pou l peye retire mò. Men jou apre jou tout kay la fin kontamine. Y ap monte kay tout. Èske w byen tande sa k di a? Pafwa gon moun ki malad nan kay la, Epi, s on maladi doktè l ye, s on yon tibèkiloz, s on tansyon ke l ye, s on anemi falsifòm. Epi, lòske l ale wè medsen, medsen an, li di l, men kisa pou fè. E tandiske, nou tèlman kwè nan kilti la, nou kwè nan le vodou, e yo demanti medsen an, yo demanti doktè a, e yo detounen pou ke y al lakay yon ti chèz ba. Ti chèz ba di yo, donk, s on lwa bò manman, wi, e tandiske tout grimas, tout degre ki fèt, anyen pa mache, e tandiske maladi a, l ap ravaje w. Ravaje, paske nou nan inyorans, nou nan inyorans, nou nan inyorans. Tan pou ke nou te tande, nou te pran preskripsyon lamedsin te bay pou ke nou te jwenn yon solisyon pou maladi a, nou te jwenn gerizon pou maladi a, men la kilti vodou a fè n konnen s on lwa bò manman, s on lwa, s on lwa. Pandan ke tibèkiloz la, li atenn prèske tout moun nan kay la, men yo di w sa se fè y ap fè, se lwa, se yon fanmi, se yon zanmi, se yon vwazen k ap fè l. E tandiske, se tandiske, si nou te de moun ki eklere, de moun ki avize, nou te moun ki avize, nou te moun ki avize espirityèlman, e non sèlman nou t ap tande sa medsen an di nou. Ann kontinye tande, ann kontinye tande. Te gon kondisip ki te gen anpil entèlijans. Aprè l pran sètifika l, li ta pral etidye an Frans. Yon lwa reklame l, si l pa ougan l ap pete je l. L oblije kite lekòl, al nan nò bat yon peristil. N ap viv nan epòk kote tout peyi di mond ape fè efò pou lajan lakay yo pa gaspiye. Nou si n ta konte lajan ti nèg ap simen nan kafou, se kont pou ta bati kèk lekòl ak kèk lopital ann Ayiti. Vodou se yon kilti ke pèp la dwe depase. Si l ta renmen bay lanmen ak le devlopman. Konsève yon tèl kilti, se konsève lamizè avèk inyorans pèp ayisyen. Nou konnen trè byen, koulèv se bèt ki danjrez. Gen koulèv ki venimez, si l pike w li kab menm tiye w. Tandiske gen anpil moun k ap dòmi avèk koulèv. Lè w di yo ke sa pa bon, yo di w koulèv se tanbala. Anwo nan mòn, pifò sous dlo yo fin sèch, paske y ap rale koupe pyebwa nan tèt yo. Lè w fè yo konnen ke se debwazman k fè sa, yo di w se pa vre monchè, se mèt yo pa bay manje a la traka. Vodou se yon kilti ke pèp la dwe depase. Si l ta renmen bay lanmen ak le devlopman. Konsève yon tèl kilti, se konsève lamizè avèk inyorans pèp ayisyen. Pa janm di pèsonn moun pa jete kilti pa yo pou al ranmase vye mès k ap sot nan peyi etranje. Men yon sèl bagay mwen di n, fòk simonte tout vye tabou nan kilti pa nou an k ap anpeche nou devlope. Rale zetwal nan asyèt blanch, mare lapli nan pwent mouchwa, rale lajan, rale jaden, bagay sa yo se jwèt timoun. Men pèp la va devlope si lè nou tout va an mezi pou n ranplase lamaji pa lateknoloji. A wi, se vre. Ranplase lamaji pa lateknoloji. Ke pèp la dwe depase si l ta renmen bay lanmen ak le devlopman. Konsève yon tèl kilti, se konsève lamizè avèk inyorans pèp ayisyen. Konn gen anpil entèlektyèl ki p ap janm dakò avè m, paske vodou a pou yo s on idantite kiltirèl. Gon pakèt entèlektyèl ki p ap janm dakò pou ke yo itilize, yo ranplase la teknoloji, yo ranplase la teknoloji. Tan pou y ap itilize le vodou, men itilize vodou a, itilize la teknoloji e pou nou devlope Ayiti. Se sa ke, se sa mesaj la di. San yo pa janmen panse konsève lidantite, se konsève linyorans avèk lapovrete. Genyen k menm arive kwè ke se san kochon boukman te vèse nan Bwa Kayiman ki ba nou libète nou. San yo pa janmen panse pou n te reyalize Vètyè, se pa t pwòp san pèp la te vèse, n t ap toujou ret esklav blan franse. Yo fè nou konnen ke s on san kochon ki te ba nou libète. E se pa vre, se san pèp la, se san pèp ayisyen ki te vèse. Nèg yo dakò pou yo rantre nan batay, rantre nan batay lè sa pa t gen de zam fann fwa. Se pa zam fann fwa, se avèk pik, katchapika, avèk lòt enstriman ke yo t ap batay, avèk flèch. Ò, yo di nou pou nou te ranpòte la bataille de Vertières, se san kochon ki te koule. A vrè di, e kòm kwa yo ta di nou, Ayisyen yo, yo reprezante kochon pou yo. Ayayay. Vodou se yon kilti ke pèp la dwe depase. Si l ta renmen bay lanmen ak le devlopman. Konsève yon tèl kilti, se konsève lamizè avèk linyorans pèp ayisyen. Pou dyab la pa manje w. Se pou n konvèti. Pou Jezi li parèt pa bwè san nou. Se pou n konvèti. Pou vye gwo lwa yo pa manje. Avanyè fwa dènyè m t ap ba nou yon temwanyaj, gen yon jenn gason, e chak 31 desanm li gon kontra avèk yon espri, yon espri, donk 31 desanm la misye li leve l pa gen menm kòb pou l bwè kafe, m te, m s on temwen okilè, m s on temwen okilè, ebyen lòske lwa sa li remake nèg lan pa genyen posiblite, e pandan misye ap kale, li t ap ede yon matant mwen kale bagay pou matant mwen fè soup nan premye janvye. Pandan ke misye ap kale, ap netwaye chou, ap netwaye sesi, ap netwaye sela, misye ap chante de chan e ke pèsòn nan kay la pa t konnen. E tandiske, apre kèlke minit, Lwa sa a, lè l wè ke misye pa gen mwayen pou l reponn avèk egzijans, epi ak menm kouto sa a misye ap kale, ap netwaye choz yo, se menm kouto sa a, lwa a monte misye, epi l pran kouto a pou l te pike anba kè l, pou l te pike l. Si nou pa t sur les lieux, ebyen, kouto sa a, se li ki t ap tiye misye. Piske misye pa ka reponn avèk obligasyon sa a, lwa fè l chak 31 desanm lan, ebyen, li t ap pike l, li t ap bwè san l. Li t ap bwè san l. Men ki sa vodou a li fè, li fè nan peyi nou an. Men ki sa kilti vodou an li fè nan peyi nou. E si ke nou vle bay lanmen avèk le devlopman pou ke nou itilize resous nou yo pou nou kapab ede popilasyon an siviv, pou nou ede popilasyon an, donk, bani lamizè, se bani kilti sa a, se imilye l, elimine l. Ann tande, ann tande. Si nou tande, si nou tande l ap pèmèt nou plis konprann, nou plis konprann. Se pou n konvèti. Vye gwo dyab yo pa souse nou. Se pou n konvèti. Moun WhatsApp yo, ke Bondye beni w, tande. Moun WhatsApp yo, ke Bondye beni w. Moun WhatsApp, ke Bondye beni w. Nou swete w pase yon trè bòn jounen. Gwoup sanktifikasyon, ke Bondye beni nou. Bòn jounen. Konvèti, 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 konvèti. Ayisyen nou ye, konvèti. Ayisyen an Frans yo, konvèti. Ayisyen an Afrik yo, konvèti. Ayisyen Sendomeng yo, konvèti. Ayisyen tout mas pèp la, konvèti. Ayisyen Zotobre yo, konvèti. Ayisyen malere yo, konvèti. Ayisyen moun Tijò yo, konvèti. Moun Lasalin yo, konvèti. Moun Lafosèt yo, konvèti. Konvèti tout. konvèti. Konvèti, konvèti, konvèti. Konvèti. Nou pral fè on ti koze, en. Pèp ayisyen, kouman nou ye, en? Jodi a m gen chans pou m fè on ti koze avèk nou sou afè vodou a. Gon bagay ke m konstate nan peyi m kounya, tout moun ap pale de sa yo rele de fuite de devises. Sètadi, gen twòp lajan ki pati nan peyi etranje. N ap mande kouman n ta fè rezoud sa. E tout ekonomis ou poze kesyon, ou di ke sa l panse a kriz de deviz sa, li di w se paske Ayisyen pa pwodui ase. Mwen dakò, sa se vre. Men gon bagay pou n pa inyore, e ke afè vodou a tou, li konplis nan fuite de deviz la. Wi, l konplis kanmenm. Wi, sa grav. M pral esplike m kòman, en. Wi, m ap esplike m kòman. Imajine w, sou 6 milyon Ayisyen yo di ki genyen, si gen 4 milyon ki vodouyizan, e lè yo malad, fò yo oblije al jete kòb nan Kafou. Imajine w, si chak Ayisyen jete yon goud nan Kafou pa ane, sa fè yon fuit de deviz ase enpòtan. Sa grav, 4 milyon de goud k ap pase nan tè, k ap pase mal. Pataje emisyon Priyè Matinal avèk lòt moun. Pataje Priyè Matinal. Verite sa yo, fòk nou tout konnen l. Konbyen lajan y al simen nan gran bwa? Mwen kwè sa ta grav. Shalom, shalom. Grav, grav, grav. Gon bagay ki terib. Mwen sonje m te gon zanmi. Yon zanmi, se te yon granmoun, yon pèsonaj. Manmzèl vin mouri pou afè pa bon. Li mouri nan grangou, li mouri nan mizè. E aprè l fin mouri, pitit li di si l te ba l manje l ka pa ta mouri. Yo tann kou l fin mouri, yo fè yon gwo babako manje, y al depoze sou tonm manmzèl, kòmsi pou di mò konn manje. Sa grav. Tandiske si lè l te vivan, yo te ba l manje a, li ka byen pa ta mouri. Mezanmi, afè vodou a, sa se soudevlòpman. Mwen sonje gon lenba k t ap fèt bò lakay. Fò m di nou sèvis lenba, se yon gwo sèvis gwo lwa y ap bay manje. Ebyen, tout kochon moun yo te achte pou yo te bay lwa yo manje, te mouri nan lafyèv pòsin. E kan lwa a vin moute sou moun nan nan lenba a, lwa a di ke l bezwen kochon. Moun yo oblije achte vyann kochon pou yo bay lwa a. Lwa a di l pa bezwen kochon mouri, se kochon vivan l bezwen. M ap mande kot lwa a te ye lè lafyèv pòsin t ap pase nan peyi a? Sa grav! Sa grav! Afè vodou a! Afè vodou a, fò n reflechi sou sa. Sa se soudevlopman. Kòman w imajine w yon moun ki oblije ap met beny santi sou li, bagay ki chache ak mikwòb, pou ap benyen ak beny santi, e tandiske sa se soudevlopman. Wi, ayy. Bon, m ap ba nou yon ti blag. Se pa blag, se yon bagay ki pase. Se yon tifi m sonje m te byen. Manmzèl se yon tifi byen onèt. On lè gon gede k moute l, li twouve kanpe nan lari l ap di betiz. Anpil betiz, bagay nou pa ta konprann. Tout moun kanpe sou de bò ap ri manmzèl. Manmzèl ap di betiz. Men gon bagay ki te atire atansyon m, se ke se yon chante manmzèl te voye aprè sa. Se yon chante ki di, Ogou, ou moutre m voye manchèt, men w pa moutre m pare. Sètadi manmzèl ta bezwen yon moun ki pou moutre l pare. Gon lòt chante l te voye ankò k te pi atire atansyon m, se chante sa k di, Gede Nibo, ou pa dra, si w te dra, ou ta kouvri pou mwen. Se vre, tifi a bezwen yon dra k pou te kouvri pou li, paske l ap di betiz nan lari. Sa grav. Afè vodou a se soudevlopman. Mwen sonje gen yon chante ki di ankò, Ide pote tounen bèt chay. Li di, Mwen pa gen manman ki pou ide m pote. Mwen pa gen papa ki pou ide m pote. Ide pote tounen bèt chay. Sètadi, tifi a ta bezwen moun ki pou ide l pote chay vodou sa a. Li dwe twòp, li dwe lwa, li dwe mouchwa, li dwe bèf, li dwe kochon, e malgre afè l pa bon, li dwe menm mès. Sa grav. Afè vodou a, sa se soudevlopman. Mezanmi. pou l fè lagerizon. Doktè a vin nan vil la pou l fè lagerizon ak moun ki obeyi, ak moun ki obeyi, ak moun ki obeyi. Doktè a vin nan vil la pou l fè lagerizon. Ebyen, se sou nòt sa nou salye w pou nou swete w pase yon trè bòn joune e yon trè trè bon mwa de novanm dans l'application de la parole de Dieu, dans la faveur, dans la grâce, dans la bénédiction de l'Éternel. Nou swete w yon erez, yon erez e joune, yon ere mwa de novanm, pliske nou prèske a la fen de lane. Avèk gras Papa Bondye ki nan syèl la, nou espere ke w ap kontinye viv moman yo, w ap kontinye viv, w ap kontinye viv moman yo. Ou menm ki genyen Lespri Bondye nan lavi w, nou si w ap kontinye viv dan lapè. Ou menm k ap viv dan laplikasyon, dan la pratik de la pawòl de Dye, ebyen, ou ap kontinye viv dan lapè, piske la pawòl de Dye, li ansenye nou, e Lespri Bondye li bay lapè, li bay kè kontan, li bay lajwa, e Lespri Bondye li bay lapè, li bay laviktwa. E nou p ap janm bliye sa, se sèl Lespri Bondye e ki kapab ba nou lapè. Lajan pa kapab ba nou lapè, lajan pa kapab ba nou lapè, e lè richès, les richesses, les biens matériels pa kapab ba nou lapè. Richès yo pa kapab ba nou lapè. E se sèlman prezans Lespri Bondye e ki kapab bay lòm lapè. Lapè an abondans, lapè e ki dire tout yon etènite. N ap klotire avèk Abner, Abner Gelin, e nan mizik sa a. E nou swete w deja pase yon trè bòn jounen. Bondye beni w. Deja nou swete w yon ere mwa de novanm. Ebyen tout fanmi, zanmi k ap fete anivèsè de nesans yo, e nou swete w yon ere mwa de novanm. E ke Bondye beni w deja. E ke Bondye beni w. Rete toujou dans le la de Dieu, rete toujou dans le la de Dieu. Menm si w pa posede anyen, ann leve. Menm si lemonn ape plenyen, ou menm fòk ou sonje si ou gen lavi, se gras a li. Li merite tout onè avèk glwa. Gen sa k ap soufri, gen sa k fin mouri, men avèk Jezi ou genyen viktwa. Yeah. Alelouya, Jezi se wa. Alelouya, ann di Jezi se wa, Jezi se wa dè wa. Jezi se wa dè wa, Jezi se wa dè wa k ap renye pou toutan gen tan. Jezi reponn, Se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, e se mwen menm ki lavi a. Pèsonn pa ka al jwenn Papa a si li pa pase nan mwen, si li pa pase pa mwen menm. Pou gen lavi etènèl, mes chers amis, zanmi ayisyen, ayisyèn, pou gen lavi etènèl, pou gen le salut, pou genyen dwa avèk la glwa etènèl, obligatwaman pou w aksepte Jezi Kris nan lavi w e pou w vin pitit Jezi Kris, selon Jan chapit premye, vèsè 12. Pou vin pitit Bondye, fòk ou aksepte Kris nan lavi w e pou w kapab gen lavi etènèl. Pou aksepte Kris nan lavi w, ou pa bezwen lajan, ou pa bezwen anpil bèl kay pou gen Jezi Kris nan lavi w. Tout sa pou posede sou latè, fòk ou gen lajan, fòk ou gen kat de kredi, men pou aksepte Jezi Kris nan lavi w maten an, aksepte Jezi Kris nan lavi w, ou pa bezwen lajan, ou pa bezwen kanè bank, ou pa bezwen sètifika de Ou pa bezwen kat travay. Ou pa bezwen al fè tès. Ou pa bezwen al fè tès sida. Ou pa bezwen gwoup sangen. Ou pa bezwen lèt travay. Vin jwenn Jezi Kris jan w ye a. Jan w ye a, vin jwenn Jezi Kris, epi Jezi ap ba w lavi. Vin jwenn Jezi Kris, Jezi Kris ap ba w lavi. Vini jan w ye a. Ebyen pa bliye ke n ap mete link, n ap mete link chanèl YouTube Abner Gelin ki pote pou nou de bo mòso. E n ap kite link lan anba videyo a nan deskripsyon videyo emisyon priyè matinal la. E n ap kite l pou ou menm pou kapab al kontinye beni, e al kontinye beni e avèk lòt mizik, gen anpil lòt mizik e n ap kapab tande pi bèl lòt mizik toujou e sou platfòm sa. N ap kite link lan pou ou, mèt ale nan deskripsyon videyo a, epi pou w kapab tande, ou mèt w ap tande tout mizik li gen sou playlist li. Deja nou swete w pase yon trè bòn jounen, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, e nou kontan puiske jodi a se premye novanm 2021, e nou te deja pwomèt ou, nou deja pwomèt ou, demen si Dye ve, n ap genyen, n ap genyen Holy Worship, ok, Holy Worship, demen si Dye ve, e kòm envite nan emisyon Priyè Matinal, e se yon gwoup oubyen se yon koral k ap evolye isit la nan Repiblik Dominikèn, ok, se yon koral, e se yon gwoup, ok, e k ap evolye nan Repiblik Dominikèn, e pi presizeman demen si Dye ve, n ap genyen posibilite pou nou ba ou plis detay, ba ou plis detay, anfèt, pou kapab pi byen enbi. Dakò? Pou kapab pi byen enbi. E se yon gwoup k ap evolye isit nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, donk, demen si Dye ve, n ap ba ou bokou plis detay. W ap tande mizik Holy Worship, Holy Worship. Se li n ap gen kòm envite demen si Dye ve. Ke Bondye beni w. Ale, orevwa, babay e a demen si le syèl dakò. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou. E ke Bondye beni w.